Bonjou, bonjou tout fan mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye, bonjou, kòman nou ye tout bèl moun mwen yo, kòman nwit la te ye pou nou, tout bagay byen pou nou? Bon maten an la m pase pou m ba nou yon ti nouvèl tou ki tou tou piti, ki trè klè, ki trè senp. Jan nou tande l la, verite 100% verite, manti kaba, manti pa ladann. Bon, jan n ap gade a la maten an, m pa vin pou m pale anpil. Se yon ti nouvèl ki trè kout. Avan tou, m ap di w, nou konn sa l ye deja, depi nou wè vizaj sa, nou konn sa l ye deja. Roben Best Artist, ti nèg Akayè a. Ou konprann? Mouvman an se jèn kore jèn ye, mezanmi. Nou tande yon nouvèl, pataje l. Pa kenbe l pou kò nou. Pa kenbe l nou menm sèl, pataje l, fè l mache sou tout rezo sosyo yo. Avan tou, m ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl la ki se Roben Best Artist, ti nèg manmi Viviane. Donk, pa bliye. Bon, nouvèl ki sa m pot pou nou maten an, ki sa l ye? Wout Mestik la vin pi fasil. Wout Mestik la vin pi fasil, ki sa l ye? Moun te konn al lan pase mizè, fè konbyen jou nan wout, sa bèt manje, sa t gaspiye. Bon, nan sans sa nou pèdi vi nou mal. Ann reflechi byen. Paske sa yo vin fè a li plis amelyore pou tout moun. Moun Chili, moun Brezil, moun lòt kote, ta Ayisyen ki ta renmen antre Mistik. Sa pi fasil toujou, mezanmi. Gade non. E kisa ke Panama fè pou nou? Kisa ke Panama fè pou nou? Mwen redi l ankò, li vin amelyore bagay yo. Lè ou pran wout la, lè w rive Gwatemala, depi ou fin rive Gwatemala, ou pa nan al fè wout pa bra pou tonbe Mestik, mezanmi. Depi ou fin rive Gwatemala, chache kote dwàn nan ye. Chache kote waf la ye. Waf la, nan waf la w ap pase, y ap resevwa w, y ap mande w kibò w vle pase, w ap di m vle al Mestik. Y ap mande w 300 dola ameriken sèlman, mezanmi, 300 dola ameriken. 300 dola sa yo pral depoze w dwat sou fwontyè Mestik la. Tèt frèt. Ou pap nan pase mizè. W ap manje, w ap gen soptaj sou ou, se pa lanmè w ap pase, w ap nan yon bato ki gen 4 motè ladan l, k ap vale tèren ale, k ap vale lanmè ale. Ou tèt frèt, kè poze. Kòmsi ou pase legal, ou pa pase ilegal. Si tèlman ou poze, ou alèz. Epi tou, n ap gade, n ap swiv ansanm avè m tou, n ap wè kòman moun yo alèz, kòman moun yo poze pou y antre Mesik. Tanpri silvouplè, pa kenbe videyo a pou kò nou, pataje l paske amelyore bagay yo, paske twòp Ayisyen pèdi vi yo nan sans sa, nan al fè wout traje. Sa yo pote pou nou an, limye moun ki ap fè wout la, ki ta renmen fè wout la mezanmi. Gade videyo a, pataje l, pa kenbe l sèl. Pa bliye abòne avèk chanèl la, ki se Roben Best Artist. Se nouvèl sa m te pot pou nou. Tout fan mwen yo, tout bèl moun mwen yo, nou konnen m renmen nou e nou renmen m anpil tou, m konn sa tou. On love pou tout moun ki ap swiv mwen, ki ap gade videyo a. Pataje videyo a, pa bliye. Mèsi anpil. Se konsa mwen pot ti nouvèl sa pou nou maten an. Se konsa pou n pataje videyo a, pou n amelyore bagay yo, pou moun ka enterese, konprann, enterese, fè wout ki ap pi mye pou li a, sa n ap ka jwenn chans nou ladann nan. Ok, se la m kite nou, m renmen nou anpil, paske m pa ta vle mal pou nou, se byen m vle pou nou. On love tout fan ki t ap gade m yo, pa bliye abòne avèk chanèl la, kite kòmantè pa w, ban m ti grenn like ou, sa w panse. Si w ta bezwen plis enfòmasyon, tcheke m m ap ba ou l. Ok, se la m kite nou. Si w bliye non m, rele m Roben Best Artist. Hi.